Pwovèb, chapit 14. Bon konprann yon fanm fè kay li mache byen, men yon fanm sòt ap kraze kay li ak pwòp men li. Moun ki mache dwat, se yo ki gen krentif pou Senyè a, men moun k ap mache kwochi pa pran Bondye pou anyen. Pawòl nan bouch moun san konprann se fwèt pou dèyè yo, men pawòl nan bouch moun ki gen bon konprann se pwoteksyon yo. Kote ki pa gen bèf pou rale chari, pa gen rekòt. Lè bèt ou anfòm, w ap fè bon rekòt. Yon bon temwen p ap bay manti, yon fo temwen p ap di verite. Moun ki gen lògèy plen kè yo, yo mèt chache konesans, yo p ap jwenn li. Men pou moun ki gen lespri, se bagay fasil. Pa pwoche bò kote moun san konprann, se pa anba bouch yo w ap aprann anyen. Moun ki gen bon konprann konnen sa l ap fè. Moun sòt mete nan tèt li li konnen, men se tèt li l ap twonpe. Moun sòt pran peche sèvi jwèt, men moun k ap mache dwat pare pou rekonèt tò yo. Lè ou nan lapenn, se ou ki konnen sa w ap soufri. Konsa tou, lè kè w kontan, pèsonn pa ka kontan avè w. Fanmi mechan yo gen pou disparèt, men fanmi moun k ap mache dwat yo gen pou devlope. Chemen w kwè ki bon an, se li ki mennen tou dwat nan lanmò. Ou mèt ap ri, kè w ka nan lapenn, apre kontantman, se kè sere. Moun k ap fè sa ki mal ap jwenn sa l ap chache a, konsa tou, moun k ap fè byen ap jwenn rekonpans li. Yon moun sòt ap kwè tou sa yo di l, men moun ki gen konprann veye kote l ap mete pye l. Moun ki gen bon konprann pran prekosyon yo, yo egzante malè. Moun sòt yo awogan, yo toujou konprann zafè yo bon. Lè yon moun gen san wo, l ap toujou fè betiz. Men moun ki kalkile anvan ap toujou rete kè pòpòz. Moun san konprann aji tankou moun fou, men rekonpans moun ki gen lespri se konesans. Move moun gen pou wete chapo devan bon moun. Moun mechan gen pou bese tèt devan moun k ap mache dwat yo. Lè w pòv, ou pa gen zanmi. Lè w rich, ou plen zanmi. Se yon peche w fè lè w meprize frè parèy ou. Men, ala bon sa bon pou moun ki gen pitye pou pòv malere! Lè w ap mache fè sa ki mal, ou pèdi chemen w. Men lè w ap mache fè sa ki byen, moun ap toujou renmen w, yo p ap janm lage w. Travay, w a jwenn tou sa w bezwen. Rete chita ap pale anpil ap rann ou pòv. Rekonpans moun ki gen konprann se konesans. Moun san konprann ap toujou aji tankou moun sòt. Lè yon temwen di laverite, li sove lavi inosan. Lè li bay manti, li twonpe jij yo. Lè yon moun gen krentif pou Bondye, li gen kote pou l apiye. Pitit li yo ap jwenn pwoteksyon bò kote Bondye. Gen krentif pou Bondye, w a gen lavi. Ou p ap tonbe lè lavi w an danje. Tout pouvwa yon wa se lè peyi l ap kòmande a gen anpil moun. Men, lè pa gen moun nan peyi a, wa a pa vo anyen. Moun ki pa fè kòlè fasil, se moun ki gen bon konprann. Men moun ki gen san wo fè wè jan li sòt. Lè ou gen kè w poze, ou kenbe kò w an sante. Men anvye sò lòt moun se tankou yon maladi k ap manje w nan zo. Lè w ap peze pòv malere, se Bondye ki fè l la w ap derespekte. Men lè w aji byen ak pòv, se pi bèl sèvis ou ka rann Bondye. Mechanste mechan an se sa k ap jete l atè. Men moun ki fè sa ki byen, y ap pwoteje l menm lè lavi l an danje. Moun ki gen konprann, se toutan y ap chache konnen. Men moun sòt pa chache konn anyen. Lè gen jistis nan yon peyi, sa leve peyi a. Men, peche lenjistis se yon wont pou yon nasyon. Wa a kontan lè moun k ap travay avè l yo fè travay yo byen. Men, l ap move sou moun k ap fè travay yo mal.